Rock fam, the sky's the limit. Master Preacher Michael Shax, line one. We in the building. Si se pa rap w ap tande, ou pa sou anyen. Si se pa kò w ap antre, ou pa sou anyen. Si w pa real nan mouvman. Ki soti album nan. Si se Izolan, si se Izolan, e pa si se non, si se te Izolan ki te soti album mwen, m t ap di e Izolan ki soti album mwen. Ou konprann mwen? Si se Izolan ki te soti album mwen, m t ap kanpe dèyè l, dèyè e mwen k fè l. Si l te soti l nan moman lè l te soti l la, e paske te gon antant ki fè l te soti l. Ou konprann mwen zantray? Yep. New Roots Production, tande byen, m pa gen 10 000 pawòl. New Roots Production, se li menm ki te AMR ou konn ap tande a. Ok. Ashley Desvarieux. Lè m fè 3 mwa lan penal, lè m fè 3 mwa lan penal, m te gentan gen plizyè lòt ti mizik solo m te gentan ap anrejistre avèk Epizòd. Tande byen. Avèk Epizòd. M te gentan fè nenpòt 7 a 8 trak pou albòm Gran Dosye. Sa m ap di a la, pou m moutre w si se manti m ap bay, si se manti m ap bay, ou pral demanti m nan yon kesyon m pral poze w. Mizik Fon Makaya, ou pa konn tande yon vèsyon rap Fon Makaya? M konn tande l. Nèg ap bay bal pou fanm. Ou pa t konn tande yon lòt vèsyon avan? Nèg ap bay bal pou fanm? M konn tande l. Lè w Wanted, lè w Wanted, ou pa t konn tande yon lòt vèsyon? Ou konnen m son nèg, ou konnen m konnen yo. Avan sa, ok zantray, n ap kontinye. Sa vle di, ce sont des musiques ki te fèt deja. Ou dakò avè m? So kounye a la, Ashley di m, ou konnen, si avèk MX m ap di l, tout moun m ap pwodui se MX ki pou fè dis, ki pou fè dat, ki pou fè tout travay yo, w ap byen gade travay Izolan yo, e li menm ki fè yo dis dat, se li menm ki fè yo. So, se la a pou m al mete vwa a. Misye gen deal ansanm avèk Izolan. So, m pa gen pou m di misye ke m pa pral mete vwa lan studio Izolan, e alepòk tou m pa t gen okenn pwoblèm a Izolan, e jiskaprezan m still pa gen okenn pwoblèm avèk misye. Sof ke si yon bagay e verite, m reponn wi se verite, si yon bagay se manti, m di non se pa vre. Èske w wè sa m ap di nou? Ashley Desvarieux se alye misye l te ye, se patnè misye l te ye. San vou kache, san vou kache, m te gentan konn Ashley deja. But misye vin di m ke Ashley feel mwen, li vle pwodui album mwen, men m te gentan gen deal ansanm avèk Shoubou Raram, m te gen deal ansanm avèk Harry Luc, manadjè Belo, plizyè lòt moun. So kounye a la, difèt ke se misye, difèt ke misye pale avè m, misye se MC li ye nan gwoup la, m wè bagay misye yo, jan yo fèt, jan yo sòti, m di a bon pa gen pwoblèm. Èske w wè sa m ap di w lan? Epi men menm tou m te vle retire mit bagay bif, DBA, BPC, bagay mouchwa wouj, mouchwa ble, paske mwen menm m pa fè rap klanik, m pa tèlman kòmsi m ta di w pou m ap envòlv lan bagay kòmsi m ta di w bagay klan. Paske rap la se yon kesyon de anba a li ye, anba pa gen kesyon de Bapetchos, de DBA, se yon kesyon de Pòtoprens, de Ayiti, se yon sèl game, yon sèl mouvman. Lè nou tout te konn reyini lan Maniga pa t gen kesyon de blòk. Èske w wè sa m ap di w lan? M la, m la. So kounye a la n ap avanse. Mizik yo record, mizik yo record, mizik yo fèt. Lè frè a di ke li sòti album, li fè vant sinyati. Mwen pa janm di misye pa ta ka fè vant sinyati pou nivo l, pou level li, li te ka fè l. Men gras a Dye, Bondye pa t ba l chans, Blezon pa t ba l chans lan pou l te fè l. Koz Rony Dream Team, alepòk mwen te konn plede jwe a misye. Rony Dream Team se misye ki te gen klèb Okalbas, lan klèb kote m te jwe avèk Wendy an. Ou wè ki bò. Oh, Okalbas monchè. Yeah, m te konn plede ap jwe nan pwogram lan epi lè misye wè m ap fè album, misye di m l ap ban m klèb la epi l ap ban m son. So misye pa ka di. Kiyès ki te di l ap ba w klèb la ak son? Kiyès moun ki te di sa? Rony, Rony Dream Team, Rony Dream Team, Rony Dream Team. Ok, Rony, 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 ok, Rony. Rony Dream Team, misye tou di m a, fè l nan klèb la la, n ap ba w son, n ap ba w dis, n ap ba w dat. Epi depi a inè edmi, dezè, moun ki te vin nan vant sinyati m, depi a de, twazè, m gentan la ap siyen CD. Bagay pou nèg la ap di m onzè, minwi. So, m pa renmen lè nèg la ap bay manti. Èske w wè sa m ap di w la? So, nou pa pral retounen sou sa. Èske w wè sa m ap di w la? Men kijan, men kòman bagay yo te fèt. So, si se te ou menm ki te fè l. Ok. Dènye lòt bagay ankò, m al jwe Akayè 18 me. Ok. 18 me se te yon festival ki te genyen 18 me. Frè a te di l te fè vant sinyati pou mwen, pa t gen vant sinyati 18 me, Akayè. Se festival ki te genyen, epi men menm mwen te afiche nan pwogram lan, mwen tou pwofite vini avèk de twa CD. Ou lan game sa m ap di w kon. Men se pa t on vant siyati ki te pwojte pou Blaze One. Non, se pa t on vant siyati ki te pwojte, kòmsi m ta di on vant siyati ki te pwojte. Sof ke lan moman ou konnen New Roots, yo te gen yon staff, depi m deplase, pil moun ki toujou avè m, epi ou konnen se t on festival li te ye bay fèt drapo, te gen anpil moun ki te la. Èske w wè sa m ap di w la? Men bagay nèg ap di dis, nèg ap di dat. Ki sa sèlman mwen benefisye se albòm lan ki sòti an sèlman Ashley sòti, m pat menm gen siyen deal avèk misye. Se albòm lan sèlman ki sòti sèlman. Albòm lan ki sòti monchè talè, ban mwen mosyon. Ban mwen mosyon Blaze One. O Benson di Blaze One ap bay manti lè l rive la. E eske Robenson ka di nou ki manti Blaze One ap bay? Paske Robenson se yon gran animatè ki pase de prezantasyon nan rap kreyòl e Blaze One se nèg m ap swiv lontan. Donk Robenson di ke w ap bay manti lè w rive la. Eske kisa w ta swete nou fè? Ki ki tip de revandikasyon ke Robenson ta dwe fè and then pou nou menm pou n ta pou n ta demanti kisa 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 l di ki manti yo? Talè ban m eksplike w. Ou konn verite son bagay ki blese anpil. Ok. Ou konprann? Verite son bagay ki blese. Robenson ka di map bay manti poukisa? Paske Robenson tap chalè, Robenson te cho anpil pou m te siyen kontra koz misye wè m pat siyen kontra, misye pa kontan. E dè lò misye kòmanse pa janm woule mizik mwen. Èske w wè sa map di w lan? So Robenson konnen l deja. Nèg la ka toujou di map bay manti. Men men menm M pap janm kanpe an lèch ki. Èske w wè sa m ap di w la? M pap janm kanpe an lèch ki. Epi di Robinson di m ap bay manti a tou pa ka fè m kòmsi m ta di w ni kontinye, ni dewoute, ni pa kontinye pale de sa m ap di a. Èske w wè sa m ap di w la? Ou konprann? So, misye ap toujou ka di m ap bay manti paske li konnen ke mwen te avè l lan 20 me. Albòm lan te soti lan 17 me, lan 20 me. Ashley te gen pou l te pati. Li t ap ban m pawòl pou m te siyen kontra. Paske l konnen, si m te siyen kontra a, t ap gon petisyon ki ta pral fèt byen rapid epi pou li menm pou l te pati. Li te gen dil sa avè m. Èske w wè sa m ap di w lan? So, fò nèg la ka di se manti m ap bay. Ou konprann? Ok, ban m poze w kesyon. Ban m poze w kesyon. Emisyon an se yon emisyon nou fè pou ou jodi a. Ou wè ou menm nou tèlman konnen karyè w long, nou pa nou pa pran atis avè w. Nou pran ou menm sèlman. Pou moun pa vin di nou kouri avè w. Men èske èske w ka ba nou dwa la pou nou ta fè Robenson pale? Non. Si w vle wi, si w pa vle non, ann kontinye. Ah, ban m ba w. Ou kon, epa ou konnen nou pa pè moun. But ou konnen, pran misye pou l pale, pral vin gen mezantant, èske w wè sa m ap di w lan? Pral vin gen mezantant, ou konprann? So kounye a la pou evite mezantant nou jis fè l. Paske m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm, m pa gen ankenn pwoblèm avèk Robenson. Èske w wè sa m ap di w? Si se pou pwoblèm, mwen pa gen ankenn pwoblèm avèk Robenson. E m pa pral kanpe, e m pa pral, e m pa pral kanpe tou. Talè, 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 talè. M pa gen pwoblèm avèk Robenson e m pa pral kanpe tou pou m di sa Robenson fè m ki pa bon. Jan w wè m te di w la, m toujou ba l love. Ki l ou fin fè live avè l, li di this, li di that, m p ap janm gen anyen avè l. Èske w wè sa m ap di w la? Men tout lari a, men tout lari a, tout, talè, men tout lari a, tout game rap la, tout lari a, tout game rap la, yo ka konnen a 70, 75 pousan ki tip de pèsonaj, ou konprann, yo rele Robenson nan. Ann avanse. Ann avanse. Bon la, e nou pap pran Robenson paske e Blaze One son emisyon nap fè pou li. La, kounya nap avanse. Èske, ok, aprè sòti albòm nan, nou fin eksplike se te New Roots, men kòman, kòman fè, kòman fè non, kòman fè non Izolan te vin, te vin antre? Kòman fè non Izolan te vin antre nan istwa, nan istwa New Roots la? Se te, se te yon dezyèm prezantasyon ke l te fè pou ou, se sa w te di? Redi sa w di a gran frè. Kòman, kòman non Izolan te fè vin antre nan istwa New Roots lan? Se te dezyèm prezantasyon New Roots lan, se li ki te fè l pou ou? Kòman non Izolan te fè antre nan New Roots lan? Nan, nan mouvman New Roots lan. New Roots lan. Kòman, kòman. Ebyen banm, ebyen banm eksplike w. Avan Izolan te gen Oyè Oyè, ou pat konn wè lè albòm li te sòti, li te konn make New Roots ap prezante w? Anhan. Ou pat konn wè Fantom tou albòm li anvan l te gen Tapajè Records, ou pat konn wè l tou li make New Roots ap prezante w? Ok. Anben, e menm jan tou, New Roots ap prezante w, Blaze One. Oh ok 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 se Se menm mouvman, se menm mouvman New Roots la k ap kontinye, se pa t pyès nèg ki te fè w jwenn New Roots. Ok, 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 bon m pral di w yon lòt bagay ankò tou. Si se manti m ap bay, si se manti m ap bay tou, Fantom ka demanti m nan nenpòt live. Lè m t ap fè album lan, ou konnen Zak Touch e patnè m li ye tou. Fantom te di m, yo, wa, sa k genyen frè m, ou konnen album w ap fè a, ou se yon atis solo, ou pa menm bezwen fè anpil mizik, ou ka just fè, ou ka jis fè yon 13 mizik, yon 12, 13, 14 mizik. Ou mèt, ou mèt, ou mèt anrejistre album lan nan studio m lan. Tande ey! Sa vle di pou m montre w, se pa t yon kesyon de entèl te pwodui, m te gen le chwa, m te ka mete vwa a nenpòt kote. Jis Ashley pou te evite pale anpil, paske l te konn toujou di m, ou konnen se avèk Izolan m di l, jis Izolan answit MX, jis pou evite pale anpil, prefere bagay travay la fèt nan studio Izolan. Èske w wè sa m ap di w lan? Jis pou evite endiferans, ti mezantant, ti pale anpil. Epi, se mizik k ap fèt, se rap k ap fèt. Èske w wè sa m ap di w lan? Travay la fèt. M klè a konsyans mwen. Bon bagay. Monchè m ap tande w, m ap tande w avèk anpil atansyon, byen ke genyen nan istwa yo m konnen, men sa m pa konnen yo, m toujou pran le swen pou m tande, paske jan m ap tande a se konsa piblik la ap tande tou. Paske la a se yon emisyon ki rele nou ok avèk Blaze One, nou moute a 2015 moun la, byen rapid. Kèlkeswa live k ap fèt e bagay ki gade w. So, Mwen menm li toujou bon, pafwa gen de bagay menm si m konnen yo kòm enfòmasyon, li toujou bon pou m pale yo avè w, paske se pa nou tout ki konnen yo. Paske mwen m fwote avèk nou, gen de reyalite ke m konnen, men piblik la pa konn tout bagay yo. Kidonk, an gwo, New Roots te soti Gran Dosye. Yeah, Gran Dosye. New Roots te soti Gran Dosye. Men èske, èske Blaze One te rive jwenn satisfaksyon nan sòti albòm nan e sou tout fòm? Bon, albòm lan, albòm lan te byen, albòm lan te byen sòti. Ou konprann? Se rap kreyòl, li te byen sòti. Nou pa t gen pwoblèm avè l. Ou konprann? But se, se diskisyon pale anpil ki vin fè, ou konprann, ti bagay ipokrit. Èske w wè sa m ap di w lan non? So, m pa konnen ki vin fè bagay yo vin pase mal. Epi, Epi bagay yo vin chanje, epi gen kèk bagay tou ki te di epi ki pa t ki pa t vrèman respekte. Èske w wè sa m ap di w la? An palan de New Roots, gen kèk bagay yo te pwomèt ki pa respekte. Yeah, an pal, yeah, alèz, an palan de mwen menm avèk New Roots, an palan de Ashley. Paske m pa t gen entèmedyè avèk, m pa t gen entèmedyè avèk misye, ou konprann, m pa t gen entèmedyè. Li rele m, mwen rele l, Ok, bon bagay. Enben pa gen, enben pa gen danje la. So kounya nap pwogrese. Blaze One reyalize album Gran Dosye, men kounya la vin genyen on nouvo Blaze One. Nou pral eseye brèf paske nou pap ka fè tout nwit lan ap pale, byen ke nou gentan fè on pil rale la. Men kounya nou gon nouvo Blaze One, e tou swit apre Ashley New Roots, pat gen pyès lòt moun ki te pran Blaze One. Se te aprè New Roots, li te rete on Blaze One nòmal pou kont li. Èske te gen lòt moun ki te fè apwòch oubyen èske te gen de lòt deal avèk lòt lòt labèl oubyen lòt moun ki t ap sponsorize? Wi, bon gen plizyè, gen plizyè lòt lòt ti deal ki fèt but ou konnen. Plizyè lòt ti deal paske ou konnen toutotan w ap fè mizik, w ap rankontre avèk moun. Ou konprann? W ap toujou jwenn, w ap toujou jwenn òf, ou konprann, menm si dèfwa l gen dwa pa abouti, men w ap toujou ka jwenn òf ou konn bagay yo. Ou konprann? Ok. So men kounya la, aprè tout eksperyans sa yo, e Blaze One te soti yon dezyèm albòm. Dezyèm albòm sa, kòman l te rele ankò? Dekolonizasyon. Dekolonizasyon mantal, yon bagay konsa. Bon bagay. E fè yon ti rale pou nou avèk albòm sa, paske se yon albòm nou kapab di, e fò n pran san n pou n di sa n ap di a wi. Se yon albòm ki manke ateri. Ki manke ateri, tout moun konn sa Blaze One ka ekri, tout moun konn nivo Blaze One, tout moun konn ki tip de mizik Blaze One ap pwodui. But kounya la, kisa k te koz, kisa k te koz albòm sa, premyèman, ki te mal sòti? Menm si albòm te prè pou m te prè pou m te vin nan vant siyati, dayè ou te rele m, ou te afiche m, premye vant siyati a m t ap vin jwe pou ou, yon bagay atis ak atis, men aparisyon dezyèm albòm nan te vrèman mal, mal, mal prezante, e kisa ki kisa k te koz bagay sa a menm? Bon, dezyèm albòm lan, nou konn bagay yo deja. Jan bagay yo te fèt, m pa pral bezwen tankou lan plede pale, lan plede pale, de jan bagay yo te fèt ansanm avèk Doc J, ou konprann, ki te vin fè bagay yo mal pase. Koz ou konnen lan moman an, misye te gen twòp travay, misye te pran plizyè travay, plizyè lòt albòm pou l te sòti, èske ou wè sa m ap di w lan? Epi, Bagay yo pa sòti lan lè pou l te sòti a, ou konprann? So e sa. Nou pa pral nan bezwen al nan bay detay, bay detay, lan plede pale anpil pou nou kreye rayiman. Èske w wè sa m ap di w lan? Sa te gentan fèt. Gras a Dye! Men malgre l pa t ateri jan pou l te ateri a, but e li te best album of the year. Ou konprann? M pa tande dènye pawòl ou di la yo non. M pa tande dènye pawòl ou di la yo non. Malgre li pa t ateri, malgre li pa t ateri yo bòykote l pou l pa t ateri jan pou l te ateri a, men gras a Dye se li menm ki te best album nan ane l te sòti an. Pou Etchenmay la. Bon, bon, non, moun nou menm nou, non, ou konnen fanatik ou yo, ou konnen moun ki kwè nan ou yo, fanatik Blaze One, fanatik rap kreyòl, kèlkeswa nivo mal sòti, pwomosyon manke, albòm pa vann, men an tèm de pwodiksyon, ou gen moun ki, tout moun ap mache dèyè pwodiksyon yo. Sa vle di, nou pa etone pou kesyon de best album, paske nou konnen, depi ou te gentan, menm si se te yon CD ki te vann, depi moun nan te tande l, li te copyright li bay yon lòt moun, bay yon lòt moun, bay yon lòt moun, li t ap toujou best album paske Blaze One, nou pa gen dout sou sa l ap pwodui. Mwen menm tou, ou konnen m se yon konsomatè, and then m se yon fanatik ou depi m avan menm m te ap moun mwen ye a. Donk talan an rete la, nou pa menm entimide, anyen pa deranje nou. Anpil respè. Bon kounya la, pale nou de nouvo Blaze One nan. Pale nou de nouvo Blaze One nan. Nou gon Blaze One e k ap k ap sè dènye tan sou entènèt la, n ap gade k ap k ap eseye parèt pi komèsyal. Èske Blaze One nou gen la a, èske se yon obligasyon oubyen se yon lòd oubyen se yon pwopozisyon ki di l fòk li pi komèsyal, fòk li chante dis, fòk li chante dat? E pale nou de nouvo Blaze One nan, de nouvo eksperyans ke w ap fè jounen jodi an. E avan tou èske w siyen avèk Echèn Frèch vre jan tout moun ap di l lan? Bon, premyèman ban m eksplike w. M pa gen yon lebèl ki di m konsa men kisa pou m chante, men kisa pou m pa chante. M toujou Blaze One. Whatever vibe m pase e feeling mwen lan moman an, mwen pase. Sa vle di mwen pa gen yon moun k ap di m konsa men ki stil de mizik pou m chante, men ki stil de mizik pou m pa chante. Mwen menm ki gen dwa gade le tan. M gen dwa gade tan, m gen dwa gade jan hip hop la ap mouri, jan lespri moun yo ye. Ou konprann? Sa, nan sa moun yo bay plis atansyon an, èske w wè sa m ap di w la, nou ka fè kèk ti modifikasyon hip hop ladan l. Men pa gon lebèl ki kanpe, ki di konsa, yo, dezòmè men kisa w pral fè, men ki dis, men ki dat, men ki sesi, men ki sela. Ok. Men èske Blaze One siyen avèk, pale nou de kisa ki SME? Kisa ki SME? SME se Spark Music Entertainment. Spark Music. Se la, se son labèl? Yeah, son label. Ok. Pa gen pwoblèm. Kiyès ki mèt lebèl sa a? Èske w siyen avèk SME? Bon. Lebèl la, mwen pa siyen avèk lebèl la. Ok. Lebèl la, nou te fè lebèl la avèk ide pou nou te siyen lòt atis ki underground yo ki gen talan yo. Èske w wè sa m ap di w la? Lòt atis ki underground ki gen talan, w ap wè nan SME an nou gen anpil atis. So mwen menm avèk Gates, nou travay de konsè, SME. Èske w wè sa m ap di w la? Ok, ok. So ou konnen nou menm, yeah, alèz. Nou travay de konsè avèk SME, ensi ke Zoe. Ok. Èske SME an. Ou di m èske mwen siyen avèk Haitian Fresh? Wi, wi, wi. Fò ou toujou, w ap toujou konn tande lè misye ap fè. Siyen avè m. Nou gon deal lwayal. Haitian Fresh se frè m, se gran frè m. Repran pou nou, repran pou nou. Entènèt la te fon ti jan koupe. Repran pou nou, repran pou nou. Yeah, ban m eksplike w. Mwen di w konsa ke nou gon deal lwayal. Li te gen dwa siyen avè m epi l pa respekte sa l di yo. Ou konprann? Ok. Epi li pa siyen, li respekte tout sa l di yo. Koz bagay la son kesyon de kè li ye, son kesyon de lwayote. Èske ou konprann sa m ap di w la? Bon bagay. So nou pa siyen, koz nou se frè. Pa yon kesyon de bòs, bòs dis, bòs dat. Son kesyon de frè k ap regle. Èske ou wè sa m ap di w la? Si manje a e nou tout ki ka manje l ansanm, nou tout manje l ansanm. Li pa yon kesyon de kòmsi m ta di w mwen gen lajan ou menm ou pa gen lajan. Èske ou wè sa m ap di w lan zantray? Ok. Haitian Fresh fè m siyen lòt bagay. Haitian Fresh fè m siyen lòt pi gwo bagay. Ou konprann? Men mwen pa gon deal kòmsi m ta di w mwen siyen ke mwen lan lebèl Haitian Fresh. Èske ou wè sa m ap di w lan zantray? Èske ou kapab pataje, èske ou kapab pataje avèk fanatik ki branche w yo la, fanatik Zero Tolerans, e de lòt bagay ke Echenn Fresh e fè w siyen? Non, ou pap fè sa? Non, m poko ap fè sa. Ou konn sa k fè m poko ap fè sa? Kite yo toujou panse ou pa ka achte yon pen pandan boulanje a e pou ou li ye. Ou konprann wa? Ok, bon bagay. Donk nou menm nou toujou eseye. Talè, talè, talè banm di w gran frè. M pat janm yon nèg, m pat janm yon nèg ki te konn renmen fè djòlè, ki te konn toujou ap kale lajan, montre lajan, montre sesi, montre sela. So m ap still toujou rete menm jan. M ap still toujou rete menm jan moun mwen ye a, m pap janm chanje. Èske w wè sa m ap di w la? Dayè m gen gran rèv. Mwen gen gran rèv pou peyi m epi pou pwochen m, Ayisyen, frè m, sè m yo. Èske w wè sa m ap di w la? So m pap chanje. Menm jan gen nèg k ap di dis, k ap di dat, m te ka fè l tou jounen jodi. M pa pral show off lajan menn. Paske, ou konprann, m konn yon anekdòt ki di tout sa w genyen an, e nan tèt ou li ye. Lè m prale, m prale de men m de pye. M prale avèk sa sèlman ki nan tèt mwen an. M pa prale a milyon 20 an. Ou konprann? E pi gran anekdòt ki genyen. So, m pa pral bezwen ap show off nan sesi, ap show off nan sela. Èske w wè sa m ap di w lan zantray? So, m ap toujou kite moun yo panse sa yo panse a, epi nou menm n ap pwogrese gras a Dye. Bon bagay men. Sa fè nou anpil, vrèman, vrèman anpil plezi. Men èske Blaze One kapab. Paske, paske, nou pa janm jwenn chans pou nou, yo toujou ap bare nou, toujou gon men kache. Imajine w pou valè sponsò, pou sponsò ki konn ap di, bon gen sponsò ki konn ban m fè menm jingle, sa vle di ki gentan ban m fè foto. Bon m ap ba w egzanp, tankou ann pran egzanp Komilfou, ki trè enfliyan. E kiyès? Nou pa tande byen, nou pa tande byen. Kiyès? Tankou nou pran egzanp Komilfo. M ap moutre w tankou sa k fè menm m pa bezwen lan pètè pètè pou m ap pale de sponsò ke m gen dis m gen dat. Lan peyi m lan. Lan peyi m lan, yo pa ban mwen l. Pou sa m ap chante pandan m ta sipoze jwenn ankadreman. Ou konprann mwen? Pou sa m ap chante yo pa ankadre m. Imajine w, m fè mizik istwa Dayiti. Minis edikasyon nasyonal la alepòk, Nesmy Maniga, voye rele m jis pou yo te vle fè mizik lan e de matènèl a nevyèm ane fondamantal pou yo fè yon CD pou chak timoun gen mizik lan pou ane akademik lan pou yo konn istwa yo. Atò w panse gen atis si se te yo menm ki te fè l nan sistèm lan pwojè a pa t ap abouti? Hein frè m? Pwojè a, m konnen. Ou tande sa m di w lan? M tande. Yo te di aske pou chak elèv ta genyen yon mizik sa a. Yon CD istwa Dayiti. Ou konprann? Ki t ap bon. Ki t ap bon fondamantalman pou timoun yo. Men pwojè a pa abouti. Pwojè a pa abouti. Men èske pa paske, men èske pa paske ou pa gon staff dèyè w, on kantite moun kòmsi ki konn, ki gen frekantasyon yo, e ki gen liy yo, jan yo konn rele kontak yo, men èske e pa sa k fè sa pa ateri? Ban m di w yon pawòl. Ou wè Blaze One, m se yon moun ki fòme. Lè se yon bagay se Blaze One an swa ki pou negosye l ap la. Men lè se bagay se staff ki pou prezante Blaze One toujou gen staff li. Ou konprann sa m ap di w lan non? M pa vle moun yo panse Blaze One nan se yon atis vay ke vay non jamè. M pa janm yon atis ki te vay ke vay. M te konn toujou gen moun avè m. Ou konprann mwen gran frè? M te konn toujou gen moun avè m. Ayisyen toujou panse reyalite si w gen yon manadjè fò manadjè a ka ba w machin, fò l ka ba w sesi, fò l ka ba w sela. Nou, ou menm ou konnen reyalite a. E pa sa k manadjè a. Ou menm ou konnen reyalite a e pa sa li ye. Ou konprann sa m ap di w la? Ou fè game ou konn reyalite a e pa sa li ye. Men Blaze One te konn toujou gen moun avè l. Blaze One te konn toujou gen moun avè l. Nan sans mwen di w, sa ka rive m te gen dwa pa gen yon moun kòmsi m ta di w ki enfliyan nan sistèm lan. Oubyen ki gen kontak la. Kòmsi w konnen gon kesyon de kolòn ki pa nan ekip la. Alèz, alèz, alèz. Ou konprann? M gen dwa pa gen moun kilfo. Ou konprann? Ki pou plase l an kolòn nan, ki pou fè m jwenn sponsò a. Men yon atis tankou Blaze One, m ta sipoze lan goumen, lan lèchki, lan pede plenyen, pandan sa m ap fè a tout moun jije li bon. Èske w wè sa m ap di w lan? Men pa kont, gen lòt moun, gen lòt moun, gen de pwojè si se te pou yo menm, li t ap abouti. Èske w wè sa m ap di w lan? E sa k fè m pa pral nan kanpe pou m ap lan di mwen gen dis, mwen gen dat, mwen gen sesi, mwen gen sela. Èske w konprann sa m ap di w la? M pral ba w yon egzanp. M pral ba w yon egzanp. Ou wè kepi k nan tèt ou a? Kepi k nan tèt ou a? Si w pran kepi k nan tèt ou a, w al vann li sou pay. W al vann ke pik nan tèt ou a sou pay. Yo ka achte l pou 10 goud. Paske l sou pay. Si w pran l ou mete l, ou pran l ou mete l nan shop, ou ka vann li pou 10 dola ameriken. Eh, paske nan shop la l ye. Si w pran l ou mete l on, si w pran l ou mete l online, ou ka vann li 50 dola ameriken paske l online, ou dakò avè m? Men se toujou menm, men se toujou menm kepi a wi, k ap vann 10 goud sou pay la wi. Yeah. Sa vle di, li pa kesyon de objè a non menn. Sa vle di valè a se kote w ye a ki pa ba ou l. Men se pa bon ou pa bon non. Ou konprann? Se kote w ye a ki pa ba ou valè a. Bon bagay, mwen renmen, mwen renmen reyalite sa anpil, paske ou konnen e pa sèl ou menm k ap sibi sa w ap pale la yo. But, men lè w atenn mwen, fò m bay, fò m bay aplodisman, e wè referans sa w, wè egzanp sa w pran la yo, se de gwo bagay yo ye. Se de gwo bagay. Se kote w ye a. Se pa ke, èske kounye a nou kapab di Blaze One se Blaze One ki plizoumwen ekspoze a de bagay ki sanble l? Nou ka di sa? Yeah, of course. Blaze One ekspoze a de bagay ki sanble l. Men w konnen. Nou travay, ban m ba w, nou travay an team. Nou travay an team, e ou konnen atis la tou se yon moun ki gen moral. Ou konprann? Se pa yon moun ki pral fè nenpòt bagay. Èske w wè sa m ap di w la non? M la. Se yon moun ki gen moral, but nou travay an team, nou gen team S E Zoe, ou konprann? Nou gen SMI, nou travay an team. Èske w wè sa m ap di w la? Bon bagay. Se li ye. Monchè, e nou aprann anpil bagay aswè a. Vrèman aprann anpil bagay, anpil moun vrèman edifye tou. Paske gen de bagay ou nap pale la jodi an, se pa bagay moun te vrèman konnen ditou ditou. Donk e ki pwojè Blaze One, ki nouvo pwojè Blaze One genyen la pou tout fanatik Blaze One, pou moun kap soufri de Blaze One, moun kap di w son jeni, moun kap di w se lejand, e kisa fanatik sa yo ka atann de ou? E si tout fwa kowona e ba nou chans pou nou kontinye egziste, kisa moun yo ka atann de ou menm? Bon, m ka di moun yo, apre kowona, an jiyè si Dye ve li posib pou moun yo ta gen albòm, pou moun yo ta gen albòm pi lwen ke lorizon an. Pi lwen ke lorizon. Wi. Sa se tit albòm. Sa se tit albòm Blaze One gen pou sòti a. Yeah, pi lwen ke lorizon. Apre sa, Pi lwen ke lorizon. Apre sa, moun yo ka gen chans petèt yon dènye albòm, apre sa m gen dwa poze. Oh, sa vle di, yon nèg tankou Blaze One, apre yon 2 albòm ankò la, ou ka chwazi poze. Yeah. Bon, antouka, pou mwen se yon movèz nouvèl. Ou konnen mwen, m se yon nèg ki fanatik ou anpil. Pou mwen se yon movèz nouvèl, but m panse gen anpil moun la tou, se yon movèz nouvèl. But, gon lè pou n, gon lè pou n kanpe tou. Ou konprann? Pou n bay lòt jèn yo parèt, pa gen pwoblèm. E m tande w te gen yon albòm ou te sòti avèk Fantom. E li toujou posib oubyen li toujou ap fèt? Pou kiyès pwojè sa a te ye? Pwojè a e pwojè nou tou lè 2 li ye. Li toujou posib wi. Li toujou posib. So ou konnen nan moman an. Mwen gen, m gen, ou konnen nan moman m gen ti aktivite. M vwayaje souvan epi tou misye tou li vwayaje souvan. Èske w wè sa m ap di w la? E misye tou li menm tou dèfwa tou li toujou gen ti aktivite pa l tou l ap regle. Èske w wè sa m ap di w la? Ou konprann? Men albòm nan toujou ap fèt. Kanmenm! Ok bon bagay. M panse se ap yon klasik e Blaze One e kòm yon nèg ki pase de prezantasyon ki gen anpil respè nan game nan and then Blaze e Fantom osi pase de prezantasyon anpil moun renmen m panse se ap yon bèl album m swete fwa sa e kòb la fèt. E SMI gen m pa konn si se SMI oubyen Zoe paske ou konnen m pa vrèman enfòme de bagay yo donk E ki kote slogan kòb la fèt deja sòti se slogan Blaze One oubyen se slogan ekip la? Slogan ekip la, slogan King Sanzave a. King Sanzave a vin avèk slogan an, li di nou gon kòb ki annik debloke pandan kòb la debloke epi tou di yo zo kòb la fèt deja wi epi m di Zoe men nan mouda w tout egri yo vin wont nou. Men, men, yon dènye yon kesyon, men èske kòb la fèt deja vre Blaze One, èske kòb la fèt deja vre? Kòb la byn fèt monchè. Byn fèt. E sak fè m di w kite yo pale, e sak fè m di w kite yo toujou panse nou pa ka achte yon pen. Ou konprann? Pandan boulanje a Bon bagay. Se de kòb la fèt. Kòb la bon jan fèt deja. Bon monchè si kòb la fèt deja, m ap byen kontan. E s on frè m ki fè kòb la. E s on kòb ki pral pataje avèk anpil lòt moun ki nan nesesite. Kòb Blaze One nan. Paske m konnen. Bon kòb la, Ban m ba w kisa kòb la pral fè, ban m ba w kisa kòb la pral fè. Wè kòb la e timoun lari yo. Ou konnen, m toujou ap di sa lan tout entèvyou. E timoun lari yo menn. Paske depi lontan m te aprann nan istwa te konn gen chalan. ki te fè sant dakèy, ki te konn toujou ap mete timoun, ou konprann, ki te konn toujou ap mete timoun nan sant dakèy pou yo edike yo. Ou konprann sa m ap di w la non? Se yon rèv mwen menm. Paske m konnen yo toujou di timoun jodi e granmoun demen. Avni peyi a si se timoun yo ye depi jodi a pou n kòmanse pran yo. Pa sèlman timoun nan Pòtoprens yo non. Al Akayè pran yo, al Leyogàn pran yo, al Jakmèl, al patou. Ou konprann nan peyi a, pran tout timoun yo, chèche ankadre yo, ba yo metye. Sa k pa vle pran metye, nou pa pral lage yo nan lari, yo ka plante tè. Ou konprann? E li menm li ye menn. Se yon rèv nou. E sa k fè, si pou nou antre nan politik pou sa, nou oblije antre nan politik. Èske w konn sa m ap di w la? Oh, an pasan, an pasan, èske Blaze One gen ide oubyen gen rèv politik la? Ou genyen l? Monchè, gen bagay si pou nou fè, papa, e pouvwa, e apre pouvwa lamas, pouvwa pèp la, ou konprann, pouvwa fada, nou sipoze genyen l tou, wi, ou konprann sa m ap di w la non, pou n jere sa, pou nou jere yo. Lè nou pale, lè nou di dis, lè nou di dat, pou nou pa sèlman ap pale sèlman nan mizik, pou nou ka fè aksyon yo tou, ou konprann? Bon bagay men map salye sajès nètale ki anba live lan sajès m te. Li toujou egziste, son ekip li ye. Li rele Melissa Zop. DG a rele Pascal Ben. Mwen menm mwen travay avèk òfelina a de konsè. Èske w wè sa m ap di w la? Nou gen kè nou fò travay avèk kè. Paske Pascal se li menm ki te kòmanse pou kont li ap fè tout bagay. So nou menm tou, nou mete men nou nan pat la, ou konprann, pou travay la ka al pi lwen. Èske w wè sa m ap di w la? Anvan bagay lekòl gratis. Anvan bagay lekòl gratis bagay Mateli, nou te gentan kòmanse bagay sa, lekòl gratis nan Marin 28. Tout ti restavèk, de kindègadenn, de preskolè jiska sètifika. Nenpòt moun ki nan Marin, si e manti n ap bay yo ka demanti nou. Ou konprann nan Marin 28, Melissa Zo. Ou konprann tout timoun ti restavèk ki nan zòn nan. Sa vle di nou menm e travay n ap travay. Ou konprann frè m? Ann ale. Bon bagay man. Nou a 2283 moun. So m panse nou gen pou n kanpe paske l gentan 10 è, men m te kontan avèk ou. Men yon kesyon èske ou gen kontra ak Adidas la kijan sa ye pa kraze lit la. Cool G k ap eseye di kontra avèk Adidas la kòman sa ye. Mwen menm menm sa fè m pa deside poze Blaze One kesyon sou kesyon Adidas lan. M t ap swiv yon live avèk Echèl Fresh kote ke l te di se li menm ki siyen avèk Adidas pa rapò ke li menm li gen deal a Blaze One. Gade! Kòm m toujou wè Cool J avèk on sèl vye bòt, on sèl vye bòt nan pye l. M toujou wè Cool J avèk on sèl vye bòt nan pye l nan tout pwogram l ap fè gratè pou l kenbe mikwo. Ou konnen m dirèk e konsa m pale. Ou konprann? Ki fon karyè nan telefòn mwen ap mande m on featuring m pa janm ba li l. Si l sonje. Di Cool J kòm m toujou wè l avèk on sèl vye bòt. Chak mwa m toujou ap gen bwat bagay Adidas k ap vin jwenn mwen. Ou konprann? M ka ba li, ni pou l mete, ni pou l voye bay ti fanmi l yo, ou konprann, Ayiti. Kòm li toujou ap di bagay li gen ti fanmi Riyèl Desalin, li pa janm fè anyen pou yo. Ou konprann? So, ann avanse. E oh non, gon bagay nou pa ka avanse sou li non. M pa gen pwoblèm avèk bòt yo oubyen tenis yo, men ou di Cool G te mande w yon featuring ke w pap janm ba li. Yeah, li anba live la, li anba live la, li ka text, pandan l anba live la, l ap mande kòman entèl entèl ye, kòman entèl entèl ye, li ka di e manti. Ou konprann? Li voye beat, Men poukisa w pa li janm ba voye misye beat. featuring Men nan? m jis reyalize, m jis reyalize misye pa gen knowledge. Sèlman on nèg ki fou, ki gen foli kenbe mikwo tout kote, on nèg k ap bay blag lanvèy. Èske w wè sa m ap di w la non? E konsa m gade l. Ou konprann? Epi ann avanse, m pa pral bay misye vizibilite, bay nou pa pral chita ap pale de Cool G, m pa menm konn Cool G menm. Cool G e pantan m pantan sou Cool G. E w konprann? E kontan e Rock Fam ki fè m wè Cool G. Lè kenbe mikwo. Anvan l pale, anvan l pale, anvan l pale, li toujou ap di w li se yon pwomotè, bagay m tande. Nèg ap di misye son pwomotè. Kibò ou di Roodboy? Kibò Cool G pwomotè? Ki pwogram misye pwomotè? E toujou l toujou vin kenbe mikwo nan tout pwogram. Tout pwogram vin kenbe mikwo apre sa ap di kiyès ki ka freestyle? Kiyès ki ka freestyle? Bay, anyen ankò. Ann avanse. Oh anyen ankò. Yo pa konnen l. Yo pa konnen l. Bon, bon bagay. Bon, nou menm ou konnen nou pa fè emisyon an pou buzz, but si nèg a poze w kesyon la, nou poze w li epi w reponn, epi n ap avanse. Èske kounye a nou gen yon Blaze One ki nou ka di yon Blaze One ki entènasyonal, oubyen Blaze One ap goumen pou l entènasyonal? Entènasyonal la e n ap goumen. N ap goumen pou entènasyonal la, n ap met anglè a sou nou, menm jan Wendy te di, pou n al bif Kanye West a Jay-Z. Just follow l. Yeah, alèz, alèz. Bon bagay man, bon bagay man, so, m te gen anpil, oh, gon moun ki gen de twa ti kesyon ki poze la, m ap reponn yo byen vit pou n ale. E èske ou gen de bòn relasyon e avèk D-Ozzy? Ou pa gen de bòn relasyon a misye nan moman an? Non. Ou pa gen de bòn relasyon a misye, men ou pa ka pataje rezon yo avè nou la? Rezon k fè nou pa gen bòn relasyon, bon dènyèman misye t ap pale, misye t ap pale kòm ou konnen, m pa pral nan di ke sa misye di a e manti, sa misye di a e pa manti, byen ke l konnen, nan konsyans li, li konnen reyalite a e pa sa li ye. Ou mande misye poukisa l pa pale avèk Blaze One, li di konsa ke se paske li te yon kote nèg ap pale mal, nèg ap pale l mal epi m pa defann li. Ou konprann? Yeah. E sa misye te di? Alèz, byen ke tout geto a, tout GBA konnen reyalite a vre e pa sa li ye. Ou konprann? Men ou menm ou pa ka pataje reyalite sa avè nou la? Talè e pale m ap pale avè w wi. Ok. Premyèman, misye se te yon nèg m te konsidere kòm yon gran frè depi lè NJS, kòm misye pi gran ke mwen. Ou konprann mwen? M te konsidere misye kòm yon gran frè. Sa vle di, jiskaprezan m ap pale avè w la la, m pa janm gen anyen nan kè m tou kont misye. Pandan misye ap di, m ap pale, moun ap pale l mal, moun ap pale l mal, m pa defann li, m pa defann li an. Imajine w, Pandan, bon, pandan m pa pale avèk misye, li gen dil pwogram. Li gen dil pwogram pandan 2 a 3 fwa. Tande, pandan 2 a 3 fwa, nèg yo ap pale mal. Y ap di Diòzi pousi, Diòzi dis, Diòzi dat. Epi m di nèg yo konsa, e nèg lari yo, nèg bato yo, m di nèg yo konsa, a mesye, misye te konn toujou avè nou la. Nou pa ka afiche misye nan pwogram paske misye pa vini pou nou ap pale mal dèyè do misye. Oh, ok, ok. Se yon pwoblèm, se yon erè, nèg la te gen dwa gen yon lòt pwogram epi li pa vin jwe. Li pa gentan vin jwe. Se nou menm ki te ka jere l. Ou konprann? So kounya la mwen menm, m di nèg yo, si nou vle m ka al jwe pou misye, nan plas misye. Nèg yo di, oh e vre Blaze One w ap jwe vre? M di, yeah, of course m pral jwe pou misye. Nèg yo di, oh nou t ap trè kontan si w ta fè sa vre. Kote m ap pale a la tou si se manti m ap bay tou misye ka tèks ou l ka di w e Blaze One e manti. Sa vle di m pa rete kwè e pwoblèm sa. Men ki pwoblèm ki genyen? Pwoblèm ki genyen, sè ke tanperaman misye genyen an, tanperaman pa pale a, menm lè yon bagay ap fè l mal li p ap di anyen, tanperaman zonbi an toujou rete tèt atè jan l rele a, se pwoblèm sa a ki genyen. Ki fè li pa ka di kleng li, li pa ka di kleng li yo, mesye tèl jan, tèl jan, tèl manyè, tèl jan, tèl manyè. E konsa bagay la ye. Ou konprann mwen frè m? Se nèg ki nan do m, nèg ki nan do m, nèg ki nan do misye ki gen ti bif bagay pou fanm. Ki gen ti bif fanm, ou konprann? Nèg ki nan do m, nèg ki nan do misye. Epi bif sa yo, nou goumen, m goumen, bagay sa yo enfliyanse misye. Epi jounen jodi nou pa pale. Ou konprann? Avèk lòt ti erè, nèg misye konn bay pran mikwo anvan li jwe, epi k ap choute sou mwen, epi li menm, m wè l pa di anyen, kòmsi m wè se yon bagay li admèt. Ou konprann sa m ap di w lan non? Epi la a vin gen ti ying-yang. Ou konprann? Men bagay misye ap di konsa ke, bagay misye ap di ke moun, m pa pral nan al chita nan fè detay epi nan rakonte yo, jan m di w lan. Ou konprann? Men bagay misye ap di ke yo t ap pale l mal, epi mwen te la, e pa vre. E m pa t ap janm tolere yon moun tou pou vin pale misye mal. Dayè, lè m fè it, lè m fè siksè prizon federal gran dosye, m te konn toujou ap tcheke misye paske se te toujou rèv mwen pou jan m konnen nou te konn ap lite anpil nan game e te toujou rèv mwen pou m wè misye pèse tou. Èske w wè sa m ap di w lan zantray? Ok. Ou konprann? Koz moun te konn toujou ap kritike nou, so m te konn toujou wè s on delivrans. Èske w wè sa m ap di w lan? Lè nou vin fè game lan, rap game lan bon, rap la vin reprann figi l, nou anlè, moun yo vin ka di konsa, oh shit, gen de bon nèg la nou te renmen depi lan NJS la. Guy, m pral nan egri frè a pou dis pou dat, jamè frè m. Oubyen pou yon moun ap pale misye mal pou m di non. Ay, si yon nèg pandan 2 a 3 fwa ou gen dil pwogram, ou gen lòt pwogram ou al jwe, ou pa al jwe pwogram lan pandan moun ap pètè pètè mwen menm m al jwe pou ou. Èske w wè sa m ap di w la? M pa rete kwè kòmsi m ta di w pou moun ta pale w mal, pou m pa ta ka di dis, m pa ta di dat. So, nèg la gen dwa pa vle bay bon rezon. Bon rezon an se sa m di w lan, enfliyans nèg ki nan do misye a, nèg ki nan do epi pale anpil, ou konprann, ti sistèm epi, yeah, men ni wa, anyen ankò. Bon bagay, monchè, e si w gen, bon, Cool J ap di bay, bon, m kite pou m pran tenis lan, men ou vrèman gen tenis, ou vrèman gen tenis si Cool J ta bezwen la, nan Adidas pou Cool J gen ti bagay. Sa e bagay ki pi klè ke w konnen. Alèz, but. Misye Koudji gen dwa di sa l vle, èske w wè sa m ap di w la? Men m gentan di w, kisa m pral pwouve Koudji? M pral moutre Koudji sesi, m pral moutre Koudji sela. Kisa Koudji ye? Bon, Koudji e dèyè atis l ap mache, dèyè moun Koudji ap mache, monchè. Ann serye, monchè, men. Ede site non Koudji. Bon, gade hit n ap fè Koudji fè la. Depi semèn sa la, e Koudji, Koudji, Koudji. Lè e pa Koudji, e Bob Kayou. Ou konprann, men. Koudji pozo, Bob Kayou, Bob Kayou te la anvan, tande Koudji, pozo. E Bob Kayou nou konnen, nou pa konnen. Bon, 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 bon bagay. Monchè, Blaze One, mwen menm ki te envite ou nan emisyon an, sa fè m anpil plezi antanke yon frè, e nou pataje anpil ide, e monchè m ba w anpil respè, ou konn sa deja. Sa te fè m anpil plezi jodi a m te gen w nan emisyon Zewo Tolerans, e ou pale vrèman, vrèman, vrèman bagay yo an detay, m panse gen anpil moun ki pral swiv show sa a sou YouTube mwen ki se Franco Love Fedeo ki si w pa gentan tande tout bagay ou ka al swiv li sou chanèl la monchè e sa fè m anpil plezi m kontan ke w te reponn avèk envitasyon an sa touche m sa fè m santi ke travay mwen an rive lwen tout moun ap tande si w ta gen yon mo pou fanatik ou yo e pou moun ki renmen Blaze One kisa l t ap ye? Bon m ap di tout moun ki renmen Blaze One ni tout moun tou ki pa renmen Blaze One kontinye pataje travay Blaze One ap fè a. Paske se yon travay ki pozitif e se youn nan travay m kapab di a 60, 70 pousan, si yo pase an aplikasyon, ki ka chanje peyi nou demen. So e sa m ap di. One love. Respè anpil Blaze One, sa fè m kontan man, se t on plezi m te gen w aswè a nan Zewo Tolerans. Bondye avè w, kontinye lave men nou, pran tout prekosyon e nou bezwen w e Ayisyen bezwen w. Nou renmen w anpil. Yeah. Respè one love frèm. Epi tout klik la tou. Tout klik la anbèt. Konprann? Anbèt, anbèt, tout ekip la anbèt. Kòm la fèt deja di yo sa. Antouraj Pepe pa pale anpil. Li pa pale twòp. Zoe. Respè gran frè. Sa vle di Ayiti OGF, lòt bò OGF. Zoe. Epi antouraj ou pa pale twòp. Alèz. Anbèt. Respè gran frè. Rest in peace Koudji. Rest in peace. Rest in peace. One love, one love, one love. N ap pale frè. N ap tann ou pou ba nou. N ap tann ou pou ba nou. N ap tann ou pou ba nou gratè. Respè, respè tout fanatik yo, tout fanatik yo. Bon, kòm la fèt deja frè m, n ap pale nan WhatsApp. One love zanmi m. One love, one love. One love Franco. Respè frè m. Ay, bye. Nou te gen Blaze One avè nou.